L'Éternel dit à Moïse, Pharaon ne vous écoutera point, afin que mes miracles se multiplient dans le pays d'Égypte. Moïse et Aaron firent tous ces miracles devant Pharaon. L'Éternel endurcit le cœur de Pharaon, et Pharaon ne laissa point aller les enfants d'Israël hors de son pays. Exode chapitre 11, les versets 9 à 10. Mes bien-aimés, nou prale dans la prière e pou Bondye kapab ba w fòs, kouraj nan chemen an. Men avan tou, nou vle kite kèlke mo avè w. E gen de bagay, se ou wè k ap pase w, se konsa Bondye trase wout lan. Se konsa Bondye vle l. Se pa anyen w fè w ap peye, men se konsa Bondye trase wout lavi w. Lòske nou li nan Egzòd chapitre premye pou rive an Egzòd chapitre 11, nou wè le pèp d'Israël ki gen pwomès Bondye nan lavi yo. Pwomès Bondye se pou l fè yo antre dans le pays de Canaan. Men sa pa enpeche ke pèp la konnen yon moman de soufrans. Pèp la vin tonbe dans le pays de l'Égypte, yo vin devni esklav les Égyptiens. E Bondye li menm, li toujou ap travay. Sa m renmen ak Bondye, Bondye pa janm bliye pwomès ke l fè nou. Lòm bliye sa l di, sa l pwomèt, ki pwomès li fè. Yon tonton kapab bliye yon pwomès li fè yon nyès li, yon neve l, yon papa kapab bliye, yon manman kapab bliye. Dèfwa yo pa menm bliye, yo pa gen kapasite pou yo akonpli pwomès la nan tan ke yo te fè l la. Paske, pa egzanp, manman w gen dwa di w l ap fè w kado yon bagay apre dezan, apre yn ane. Lè yn ane a vini, sa konn vin pi mal pou li. Men Bondye li menm, nenpòt pwomès li fè, li toujou sonje l e l toujou gen kapasite pou l akonpli l. Epi, lòske le pèp n ap li nan pasaj sa yo, nou wè pèp Izrayèl ki tonbe an esklav. Men, sa k rive, malgre Bondye ap manifeste prezans li, ap manifeste, ap fè de mirak, ap itilize Arawon e Moyiz pou fè de mirak dans le pays de l'Égypte. Men lòske nou li dans le verset 10, nou jwenn tèks lan ki di, Bondye endurcit le cœur de Pharaon. Pou ke Farawon pa lese pèp la ale a tan ke pèp la ta vle ale. Bondye gen de bagay li vle fè. Bondye vle yon remèsiman nan men pèp Izrayèl aprezavwa l fin fè yo sòti de peyi de Lejip lan, e li vle moutre Farawon se li menm ki Bondye. Li vle moutre Farawon se li ki gen tout pouvwa, se li menm ki toupwisan, se li menm ki vrè Dye a. Epi, pou le pèp de Lejip, de Izrayèl, padon, Bondye vle yo, aprezavwa ke l delivre yo, pou l jwenn yon louranj nan men yo. Men sanblere ke Bondye li menm, li andisi le kè de Farawon, pou ke pèp la pa sòti. Paske gen bagay anvan yon moun fè l, li konn kite w nan yon etap pou w ka sonje kote w sòti, pou w ka wè kote w ye jodi an. Paske lòske w sonje demen, kanmenm w ap gen rekonesans. Lòske w sonje kòman yè te ye, w ap gen rekonesans. Lòske w sonje kòman mwa k te pase pou ou a, ak mwa sa a, w ap gen rekonesans. Men lòske se yon bagay ki fèt yon sèl kou, dèfwa, ou pa soufri pou li e ou konn prèske gade l pou l pa anyen. Men Leseyè li menm li te vle fè sa. Ay gen de soufrans ou pase li make vi w. Li make vi w, gen de bagay ou p ap ka fè demen. Gen de jan ou mèt kwè tout moun t ap fè, ou p ap ka rive fè sa. Paske w te ou sonje yon moman kote ke dlo t ap koule nan zye w. Yon moman kote ke ou te gen dwa pa t gen rad pou w mete. Ou te gen dwa pa t gen soulye pou w met nan pye w. Men jodi an, lè w ap gade mirak Bondye fè nan vi w, e ou va konsidere sa kòm yon mèvèy. Men byeneme, se tout mo sa yo nou te vle pataje avè w. Gen de bagay w ap pase, se pa anyen mal ou fè w ap peye, men se konsa Bondye trase l, se konsa Bondye vle l. Nou pral priye pou Bondye kapab ba w fòs, ba w kouraj, pou kapab rive nan lye ke Bondye li menm li deside pou rive a. Paske nou tout k ap mache nan wout lan, gen yon milye n ap rive, n ap jwenn nouriti an. Gen yon milye n ap rive, n ap jwenn sous dlo a. Gen yon milye n ap rive, n ap jwenn rad yo, n ap jwenn soulye pou n met nan pye nou. Ay, gen de pafwa w ap sèvi Bondye, ou konn rete, ou konn rete toutouni prèske. E men m ap ankouraje w, bon kouraj. Kenbe, sa p ap rete konsa. Yon jou, gen yon milye rad la ye, gen yon milye tout bagay yo ye, men il fallait ke nou pasyan pou nou kapab benefisye la favè de Dye, pou nou kapab resevwa la promesse de Dieu. Paske nou chak k ap viv, Bondye fè nou yon pwomès. Men il fallait ke nou pasyan pou nou benefisye pwomès la. Pwomès Bondye. Nou prale dan lapriyè. Pè Adonai, le créateur de toutes choses, le créateur de l'univers, le lion de la tribu de Juda, le Seigneur des seigneurs, nou apwoche de ou nan moman sa. Mèsi pou cette révélation, Bondye, pou di n gen bagay k ap pase nou, se pa anyen mal nou fè n ap peye, men se konsa ou trase wout lan. Se konsa ou trase chemen an. Se konsa ou vle l. Se konsa w dakò l pou lavi nou. Paske lòske nou lakay ou, e Seyè nou lekòl. Paske gwo tèks chante formez-moi pour ton service à ton école, ô Seigneur. Pè Adonai nan moman sa, mwen mande w fòs pou chak frè m ak sè m yo e ki konekte avèk nou pou ankouraje nou e pou avansman levanjil la. Seyè, n ap mande w ba yo kouraj, ba yo fòs, Seyè, pou yo kapab konnen lòske yo lakay ou, gen de moman nwa, gen de moman difisil, men se ou ki dakò l konsa. Paske nou jwenn dan le, pou le pèp d'Israël, malgre ou te gen pwomès pou delivre pèp la, malgre ou te gen pwomès pou rive ak pèp la nan tè pwomiz lan, men sa pa t enpeche yo vin devni esklav, sa pa t enpeche yo konn moman di, sa pa t enpeche yo travay fòse, sa pa t enpeche yo tiye tout premye ne Izrayelit yo. Seyè, nan moman sa, nan lè sa, Bondye vivan, nou priye w pou frè nou yo, nou priye w pou sè nou yo, ba yo fòs, ba yo kouraj. Ba yo kouraj nan tout sikwi, nan tout dimansyon, Seyè. Gen ki nan wout lan, yo fatige e yo vle dekouraje. Men Adonay, ou se Bondye ki gen fòs ase pwisamman. Ba yo kouraj. Ede pou yo sonje revelasyon ke w te ba yo a. Ede pou yo sonje mesaj ke w te voye pou yo a. Gen anpil nan nou k ap soufri, ki vle dekouraje. Ou pale avèk nou deja. Ou te voye yon moun kote n deja. Ou te ban nou revelasyon deja. E men Seyè, piske moman eprèv la prezante, anpil nan nou konn vle kouri. Anpil nan nou konn vle abandone. Anpil nan nou konn vle lèse prezans ou. Men prezans ou, pa gen anyen ki pi bon ke prezans ou. Pa gen anyen ki ka satisfè nou ke prezans ou. Seyè, tanpri, soude frè n ak sè nou yo lakay ou. Kloure yo lakay ou, Seyè, pou yo kapab mache jiskaske yo retounen, Jezi, e ou va pran yo, mennen yo nan wayòm nan. Sa yo ki va gentan mouri, Yo va resisite lè twonpèt la va sone, e sa yo ki va reste vivan, yo va rankontre ou dans les airs. Pè Adonay, tanpri, ede nou pou nou mache nan wout la. Ede nou, paske ou pwomèt nou pi devan, nou va jwenn rad, pi devan, nou va jwenn dlo, pi devan, nou va jwenn nouriti a. Men annatandan, ban nou kouraj. Annatandan, ban nou fòs. Annatandan, Seyè, tanpri, ede nou pou nou kenbe kè. Menm lè sab la cho, menm lè solèy la nan tèt nou, Seyè, menm lè lapli a tonbe sou nou e van ap vante, ban nou fòs, ban nou kouraj. Tanpri, Pè, se lapriyè nou adrese devan w. Au nom de ton Fils Jésus-Christ, à lui soit la gloire, soit l'honneur, soit louange, au siècle des siècles. Amen. Amen. Mes bien-aimés, nou di w mèsi enfiniman e pou travay ou ke ou ede nou fè, pou sa ou ede nou reyalize. Ou ede nou reyalize yon nonb de moun chak jou. E nou bay Bondye glwa pou ou, nou di Bondye mèsi pou sa. Paske se pa travay pa nou n ap fè, paske nou chak Bondye pran, li met men sou nou, li konte sou nou, li konte sou nou n ap vin travay pou li. E nou beni non Bondye pou sa. E pou ou menm ki pako konnen nou, non pa nou se Frè Eksperyans Toussaint, yonn k ap lite menm jan avè w, yonn k ap fè efò nan wout la menm jan avè w. E lòske Bondye mete sou kè nou, nou pa ka kenbe, nou oblije pataje avè w. E ou menm tou, mwen kwè ou va pataje ak yon lòt. E pou glwa Bondye kapab manifeste e pou non Bondye kapab pwopaje dans tout le monde. Menm jan mond payen an, yo travay anpil an se sans pou yo fè elòj pou Bondye ki gen je ki pa kapab wè, ki gen men ki pa kapab lonje, pou ki gen nen ki pa ka pran souf e ki pa ka tande nan zòrèy yo, men Bondye pa nou an ki vivan, nou dwe travay pou le Seyè. Ebyen se frè w, n ap kontan retwouve w ankò yon lòt fwa. Ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab touche w, ke Bondye kapab ba w fòs jiska son retou. Ke Bondye beni w.